Le pli souvan yon fanm w ap koze, sitou si se atravè rezo sosyo konn vin pa ret sou ou, se ou menm ankò ki koz. E rezon ki konn fè se ou menm ki koz jan de sitiyasyon sa yo rive w, sèke pafwa san w pa rann kont ou moutre fanm nan ou se yon nèg ki dezespere, tèlman w pa sispann ekri l. E depi fanm nan kòmanse wè inèdtan oswa dezèdtan p ap pase pou pa rele l oswa ekri l, lè sa fanm nan pral kòmanse wè li se sèl opsyon ke w genyen. Se la a l ap vin kòmanse fè stil sou ou, kite mesaj ou fè plizyè jou nan bòks li san l pa reponn ou an wi frè m. Pafwa l gen dwa reponn ou, se lè l gen yon 5 pousan oubyen yon 10 pousan k ret sou telefòn li, li fin reponn ou aprè sa l di w, telefòn mwen pa gen chaj non n a pale aprè. Blòf. Paske nan sa w ap ekri l yo, ou pa ba l gou, ou pa ba l anvi pou l fè w repons. Se sa k fè li oblije tann se lè telefòn li gen 5 pousan, omwen yon 10 pousan, pou l ka ekri w la wi. Li oblije tann se lè telefòn li prèske dichaj. L ap annik reponn ou. Se swa l annik di w salut kòman w ye aprè sa l tou di w telefòn li dichaj n a pale aprè. Men tout sa l fè l, se paske ou pa ba l feeling pou l ekri avè w. Alò mon ami, pou w pa tonbe nan jan de sitiyasyon sa yo ankò, Sediksyon Wot Tansyon pote pou ou ki erè ou dwe evite fè lè w ap koze ak yon fanm sou telefòn. Premyeman, evite poze kesyon ki pa gen cham. Mon ami, avan w poze yon fanm yon kesyon, ou dwe reflechi ki enpak l ap fè sou li. Paske kesyon initil, tankou konbyen ex li genyen, poukisa li menm a ex li a pa ansanm ankò, frè m, kite m di w, tip de kesyon sa yo ap gate san fanm nan, sitou si li menm ak ex li a te kite nan yon move sitiyasyon. E lè konsa, fanm nan pral kòmanse ba w distans ou, paske ou fè l remake ou pa jan de nèg ke l ap chache a. Olye ou ret la ap poze l enpe vye kesyon ki p ap mennen w yon pa kita, yon pa nago, yon bon lè pandan w ap pale avè l, poze l ti kesyon sa. Èske w konn definisyon lanmou? Ann pran pa egzanp si l ta di w poukisa w poze l kesyon sa. Ou menm jis reponn li konsa, Paske lanmou se sa w fè m ap viv la. E si fanm sa ta di w, bon nou pa ansanm epi w di m jan de pawòl sa? Ou menm jis reponn li pou w di l, Ou te ka gen rezon wi, men mwen gen yon presantiman ki di m ou gentan konsidere m kòm nèg vi w la deja. Epi se konsa w ap kòmanse enpresyone fanm nan. W ap kòmanse epate l paske li vin wè ke ou se yon nèg nouvo. Fason w te konn ap ekri l la, ou pa ekri l konsa ankò. Se konsa w ap vin rive sedwi l nan yon bat je. Ey Alpha, m ap envite w fè sa kounya. Abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate okenn nan bonm sediksyon Tansyon ap lage yo. Dezyèm erè pou w pa janm fè lè w ap koze ak yon fanm sou telefòn sèke ou pa dwe janm vante tèt ou, ki vle di, pa fè djòlè. Paske rakonte fanm nan ke w se yon enjenyè, di l ou konn jwe boul anpil, oswa se ou ki pi fò nan klas ou a, se pa sa k ap fè l gen yon santiman pou ou. Anplis, lè w fè sa, w ap fè fanm nan remake ke w pa gen ase konfyans nan tèt ou pou w rive konvenk li. Koz, olye pou chache feblès fanm sa a, pou w ka wè nan ki meyè fason w ka sedwi l, ou rete de preferans nan fè djòlè ki p ap mennen w okenn kote. Alò mon ami, m ap konseye w pa fè erè sa ankò. Tann pito se fanm nan ki mande w kisa w ye oswa kisa w fè nan vi w, ou menm ou ka reponn li di ke w se yon enjenyè oubyen w se yon mekanisyen tou sa. Konnen ke repons w ap ba li yo dwe kout, pou li menm li ka toujou gen anvi poze w plis kesyon pou l kapab konnen plis sou ou toujou, pou konvèsasyon ou menm avè l kapab dire pi long. E ou gentan konnen tant konvèsasyon ou menm ak yon fi pi long, se konsa w ap antre pi pwofon a fanm nan, E tant w ap antre pi pwofon ak fanm nan, se konsa w ap chache konn fanm nan, fanm nan ap konn ou tou, epi l ap vin pi fasil pou fanm sa vin madanm ou. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon nouvo videyo.